Bondye rachte mwen, Bondye sove m, kounye a m kapab di m se yon kretyèn tout bon. Bonjou, bonswa pou nou tout, byenvini sou Koze Pèp la, enfòmasyon mwen pote pou nou, Johnson Alexandre, se non jèn gason sa nap gade la ki te mouri e antere, nou ta pral jwenn zonbi an Sendomeng, Elias Piña, mèkredi 20 jiyè 2022 a, 10 mwa aprè. Ben Johnson te fè sèlman 3 jou malad, selon sa fanmi an fè konnen. Ben 3 oktòb 2021, Johnson Alexandre ta pral mouri, menm nan mòg yo pat gentan mete l, kadav lan te gentan kòmanse gate, ben yo te oblije kouri al antere Johnson. Ben sa pase nan komin Savanèt, awondisman Laskawobas ki twouve l nan depatman Sant peyi Dayiti. Ebyen zonbi an te lakay yon ougan, ta sanble ougan an mouri, ebyen zonbi an arive sove moucha pou li. Nou gen son ak imaj, nou pral gade kòman sa te ye. E Elizabeth Derisma, 29 lane, se non dam sa nap gade la, e li pral eksplike nou ki mizè lap pase nan lakou peyi Dayiti, bagay yo vrèman tris, bandi pran peyi a, pa gen travay, Ariel Henry, André Michel nèg sa yo ap taye banda nan lakou Pòtoprens, ebyen se pwen sa yo ak divès lòt nou pral pataje ansanm avèk ou, men jistavan pa bliye abòne, kòmante, pataje epi konsa nap ka pèmèt chanèl Koze Pèp la pouse pou pi douvan. Ebyen ann tande e gade ansanm avèk mwen Zonbi Johnson Alexandre e yo jwenn li Elias Ignace mèkredi ki te 20 jiyè 2022 a ann swiv ansanm. Zanmi telespektatè, nou aktyèlman la nan zòn Savanèt. Sitwayen sa ke w ap gade sou ekran la, se yon sitwayen ke yo di m ki, yo di m misye te mouri. Misye se yon zonbi yo di m misye ye. E nou nan Savanèt la, nou anpil moun nan zòn nan la e kanpe ap gade sitwayen sa yo di nou kòmsi ke kote misye te ye a, ongan an pa ta la ankò, misye e aprè lanmò ongan an yo di misye tout zonbi yo pran lari, misye se youn nan moun ki te, se youn nan zonbi yo ke yo mennen kay pè a la pou yo wè èske pè a ka fè remèd pou li. E sitwayen sa n ap gade la se, e misye mouri deja. Misye antere e yo vin jwenn misye vivan la. Zanmi, èske ou ka ba nou yon ti enfòmasyon de. Bon, m pa pa la, li gen dwa byen plis ba w enfòmasyon. Wè, bon, bon, m pa konnen, di nou sa w konnen. Men sè a la, gran sè a. Kot sè a, kot sè a? Gran sè a. Kot sè a, kot gran sè a? Kot sè a? Wi. Madam kòman ou ye? Èske ou ka ban nou ti enfòmasyon de mesye a? Wi. Kòman lè l te mouri? Wi, jan l te mouri. Jan l te mouri, lè l te mouri. Li fè 3 jou malad. Li fè 3 jou malad, li mouri. Wi. Aprè, li antere. Wi. Yo te chante antèman l. Men pa te nan Nou pa t gentan pase, li te prèske gate nan kouri nou te avè l. Nèg la anvan. Nou antere l. Nou antere l. Se kòman l rele? Li rele Johnson. Kòman? Johnson li rele. Johnson kòman? Johnson Alexandre. Alexandre Johnson. E konbyen tan misye gen depi l te antere? Sa fè konbyen tan? 10 mwa. Misye gen 10 mwa depi l mouri? Wi, pou 3 oktòb li mouri. Ok, men se kay ki oungan nou jwenn li? Ki kote nou jwenn li? Nou pa jwenn li kay ougan. Elias Pin nou jwenn li nan lari. Elias Pin nou jwenn li, li bay non fanmi l. Li bay non fanmi l? Li bay non fanmi l, men li pale la? Si nou gen moun ki rekonèt fanmi an, e tou kenbe l pou nou. Ok. Ok. Papi kòman w ye? Èske w ka ban nou yon ti enfòmasyon de pitit ou a ki te mouri? Wi. Li antere kounye a ou vin jwenn li. Nou vin jwenn li vivan. Wi. Wi, se kòman l rele? Johnson. Johnson, Johnson Alexandre. Alexandre. Sa gen konbyen mwa depi l te. Kòman 10 mwa. 10 mwa depi n te antere l? Wi. Ok. Nou vin jwenn li vivan. Wi. Ki jou n te jwenn li? Ki jou nou jwenn li? Mwen jwenn li mèkredi, mwen vin ann Ayiti avè l vandredi. Nou jwenn li Sendomeng mèkredi? Ok. Men l pa di nou kote l te ye? Non, li poko pale avè m pou l di m kote l te ye. Ok, se nou nan Savanèt la, zanmi telespektatè, e kote gwo evènman sa pase. E. Ayisyen, sa yo fè pi fasil, se touye moun, se fè malfektè. M di sa souvan, moun k ap fè jan de aksyon sa yo, menm manje yo pa ka manje. Menm pitit yo, yo pa ka voye lekòl. Menm yon sandal, yo pa ka achte mete nan pye yo. Menm yon tenis, yo pa ka achte mete nan pye yo. Yon slip ap fè 4 mwa sou yo. Yon rad ap fè 1 an sou yo. Men yo ka jwenn 100 goud pou yo fè malfektè pou yo touye frè yo, sè yo. Nou mechan twòp. Pitit yo pa ka al lekòl. Yo pa ka bay pitit yo manje. Epi yo ap jwenn lajan pou yo achte tenten pou yo al touye frè yo, sè yo. Poukisa nou gen pouvwa konsa? Pou jan peyi ap depafini, nou tout pa mete tèt ansanm pou nou leve eskanp figi peyi Dayiti, pou nou fè Ariel Henry kite pouvwa a, oubyen fè Ariel Henry travay plis pou eskanp figi peyi a kapab chanje. Men nou plis kwè nan fè mal. Antouka, ann tande Elizabeth Derisma 29 lane e ki t ap eksplike mizè l ap pase nan lakou Pòtoprens, men se yon istwa ki vrèman tris. Ann swiv ansanm, nou samdi 30 jiyè 2022. Bondye rachte mwen, Bondye sove m, kounye a m kapab di m se yon kretyèn tout bon. Otreman, zanmi te soti pou fini avèk mwen, men Bondye pa t bay pèmisyon. E kote m te rive a, pa t gen retounen pou mwen, men Bondye fè m gras. Bondye al chache mwen, l vin avèk mwen. Kounye a m kapab di, m se moun Bondye, m se yon pèp sove. Alò w met deyò nan lari a? Ou met deyò nan lari a pou al vann? Wi, ale m prale la wi. Ok. M ta fè isi. Men ou pa met tèt anba lavil? Non. Nan gen tire. Kidonk, èske se a pye ou ale Laplèn nan? Non, e al pran machin jis e sou pis, pis avyasyon. Ou mache yon bèl distans pou al pran machin. Ok. E mèt ale. Bonjou madam, alò ou sou Koze Pèp la e Jim, ou kapab di nou kijan ou rele? Mwen rele Derisma Elizabeth. Elizabeth, ok. Prezans ou nan lari a vle di kisa, nou remake w ap vann, men kòman sa ye pou ou? Malgre bagay yo pa twò klè non men kèlkeswa jan sa ye nou pran lari a kanmenm. Men bagay yo pa bon ditou. Men konbyen tan ou genyen w ap fè biznis sa a? Mwen gen 4 a 5 mwa. Men lè ou potko gen biznis sa a, kisa ou te konn, nan kisa ou te konn degaje w? M pa t konn fè anyen menm. Ou pa t konn fè anyen, men kisa ou fè pou w viv? Bon, m pa t konn fè anyen pou m viv. M pa t konn fè anyen pou m viv, m te konn ap, bon, lè m leve, menm 50 goud m te ka, m te konn mal pou jwenn, pou manje yon pen. Men ak kiyès w ap viv? Bon, m ap viv bò yon etranje. W ap viv ak etranje? Ok. Men ou pa gen mari? Ou pa gen pitit? Non, m poko gen, m poko gen pitit. Men m gen yon fiyansay, akoz de mwayen ekonomik ki fè nou poko kapab reponn avèk bezwen nou. Men, di nou non, donk, ou gen 4, 5 mwa depi w nan lari a. E men sa nou vle mande w, donk, ou di nou, avan biznis sa ou pa t konn fè anyen. Avan tou m te nan lari a deja, e vòlè te pran tout sa m te genyen. Se a rekòmanse m ye. Se a rekòmanse w ye? Wi. Ok. Men ki kote ou abite? Laplèn. Laplèn. Laplèn Sonje. Ok. Kòman vag ensekirite a rive bò lakay ou? Bon, dèfwa lari a bon, dèfwa l pa bon. Men Elizabeth Derisma, pale nou non enpe. Si ou di ou pa t konn fè anyen, pafwa si ou pa gon 50 goud ou pa manje, bon, fè yon ti pale nou de vi w. Se yon zanmi ki konn fè m viv yon lè konsa. Men mwen, Bondye soti lwen avèk mwen, e nan mond lan m te ye. Alò zanmi t ap enfliyanse m nan tout sa k pa bon. Men Bondye fè m gras. Bondye rachte mwen, Bondye sove m. Kounye a m kapab di m se yon kretyèn tout bon. Otreman, zanmi te soti pou fini avèk mwen, men Bondye pa t bay pèmisyon. E kote m te rive a, pa t gen retounen pou mwen, men Bondye fè m gras. Bondye al chache mwen, l vin avèk mwen. Kounye a m kapab di, m se moun Bondye. M se yon pèp sove. Presize pou nou non, donk ou te nan mond lan, Di nou non, ki kote espesyalman Bondye pran w? Se nan pwogram, nan soti a zanmi, al nan plaj, konprann nan tout, bon, nan fimen tout sa. Fimen, zanmi te konn ap fè m fimen, sigarèt, bwè alkòl tout sa. Finalman Bondye fè m gras, se rete m rete m wè m pa nan vi sa yo. Lè w di fimen an, sigarèt, bòz, tou sa? Wi, te konn fè m fimen sigarèt. Sigarèt tèt blan, sigarèt tèt jòn. E te konn menm fè m fè kèk paf nan bòz la. Sa k paf la? E nan bòz. Real Bondye, Bondye soti trè lwen avèk mwen. M pa t moun pou m ta nan levanjil. Men s on gras, s on favè Bondye fè m, ke m pa merite. E m di Bondye mèsi pou sa. Alò, madam, di nou non, e laj ou, paske ou di ou poko gen pitit. Men ki laj ou gen? A mwen gen 29 ans daj. 29 ans. Ok, men lè w sòti nan lari a, pou konbyen kòb ou ka vann konsa nan biznis lan, pa jou? M konn fè yon 150 dola, yon 200 dola. Men pafwa lè pa gen aktivite, m konn pa fè anyen ditou. Men nou wè w sou Channmas la, ki kote w sòti pou w vin vann sou Channmas la? Laplèn. Egal tèlman gen tire sou nan lavil la, m oblije vin pran refij la. Maten an tèlman gen tire m oblije vin pran refij men m konn vire alantou channmas sa, men tèlman wè gen tire m oblije pran poz. Ok. Alò, biznis sa, komès sa w ap fè a, ou panse li ap ede w vrèman pou arive marye? Li pap ede m non men kanmenm m wè chita pi mal paske si fiyansay la li menm li poko nan yon bon djòb se nan faktori li ye se yon lè konsa yo rele l pa gen mwayen vre e li menm ap ankouraje m li di sa k nan men m nan fò m pa dekouraje paske Bondye ka fè tout bagay i sifi ke nan sa m ap fè a m mèt priye Bondye, Bondye li menm l ap fè wout pou mwen e m pa bezwen dekouraje men nan sa m ap fè a. Dèfwa m konn fè jounen m pa manje akoz m pa vann. Men m sipòte paske gen tout sa de lavi. M pa dekouraje. Men kot paran w? Papa m mouri, papa m gen prè de 18 an. Manman m se yon moun enfim, kokobe k pa kapab fè anyen. Men nan ki pwovens ou sòti? Moun ki kote ou ye? Paran m se. Papa m se nèg Jakmèl, manman m se moun Lazil, men mwen, m fèt Pòtoprens. Ok. Alò, ou sou Koze Pèp la e Jim Studio, gen anpil moun ki ap gade w la. Ou kapab adrese w dirèkteman ansanm avèk yo. E petèt si yo kapab ede w, tout sa. Pa ki mwayen yo kapab ede w? Kisa w voye di moun, tout moun k ap gade w, k ap swiv ou la? Bon, m ta renmen yo mete tèt yo ansanm, kèlkeswa jan sa ye, yo ede m a mezi yo kapab. E Bondye p ap manke pa beni yo. Ou pa gon nimewo telefòn? A wi. Nimewo telefòn mwen se 46 92 06 85. Nou swete w pridan avèk moun k ap rele w. Li gen moncash sou li? Non. Donk nimewo sa w bay la tou fòk ou pridan jan konfrè la di l la paske w ap jwenn gen bon moun k ap rele w gen move moun k ap rele w. Gen moun k ap rele se pou koze. E lè moun nan rele w fò w pridan e pou konn kote w ap mete pye w paske atè a atè a pyeje. Donk genyen tou k ap rele w se bon sa nan. Sa m jwenn nan m ap ravitaye m avè l. Ok. Men pou kounya èske w ap viv nan kay ansanm avèk mesye a? Non. Nou pa viv nan kay. E li menm, ki kote li ye li menm? Li menm, li nan, li kay fanmi li. E ou menm? Mwen menm mwen kay yon zanmi. Ok. Men ou gen pou marye. Pou tout moun k ap swiv ou la, ou pa ta, ou pa ta, ou pa ta di yo gon pa, gon plas parenn ki vid, gon plas marenn ki vid. Donk si ou ta wè yo ta reponn oubyen yo ta rele w, yo ta di w bon kòm ou gen pou marye, ban m parenn nan oubyen ban m marenn nan. Donk ou pa gon ide de sa? Bon, mwen t ap trè kontan, mwen t ap trè fyè de sa. Alò, m t ap gen yon gran soulajman. Paske nou prèske gen 1 an, men nou poko kapab reponn vre avèk bezwen yo paske peyi a vrèman, se kòmsi peyi a fèmen, pa gen, pa soti de la. Sèlman n ap swiv men nou pa wè, nou pa wè wout. Nou pa wè wout. Alò, madam, ou kapab di nou non, ou a 29 an, nan ki klas ou rive? Mwen rive, m te fè nevyèm, m pa fè nevyèm nan, m fè prè de dizan, paske m pa t gen, m pa gen yon moun ki pou reponn a oken bezwen. Men pandan w ap viv nan kay avèk zanmi an pou pandan kounya, e èske gen yon move bagay swa li fè w oswa li di w pou w ta fè ki mal? Alò zanmi an se yon zanmi li gen, li gen pitit, li gen mari men mari a li menm li nan kay li, zanmi an nan kay li, li menm li nan kay timoun yo. Men w konnen lè w kay moun ou pa janm fin alèz vre, men piske se levanjil w ap fè ou oblije sipòte kèk bagay, men se pa renmen w renmen sa, piske w konnen w ap priye Bondye li menm li kapab fè tout rès, tout rès bagay pou ou. Ok. Ok. Mèsi.